Hello la famille, kòman nou ye? N ap salye w. Deja nou di w byenvini sou platfòm pa w la, nou se Refleksyon Nasyonal. Nou menm nou la pou nou enfòme w de peyi w Ayiti kou aletranje. La famille, jodi an nou pral wè kèk pwen ansanm avèk ou nan videyo sa a, kote ke Guy Philippe sòti nan silans li pou l di ke li menm li deside pou l mete pye l nan Pòtoprens pou l kapab pran pouvwa. Yon lòt kote, kòtèj KPT a arive e frape yon jèn tifi nan Dèlma 75 e ti pitit sa li menm li arive pèdi lavi l. Depòtasyon Laplanta RVA ak anviwon 45 moun ankò, ebyen peyi Tonton Sam li menm li deside pou l kontinye ansanm avèk tout sa ke li menm li te di nan dekrè l yo. Ebyen se ansanm de eleman sa ke nou menm nou pral pataje ansanm avèk ou nan videyo sa pou jounen jodi sila fanmi, zanmi, abone nou yo. Deja nou di w byenvini ankò yon lòt fwa. Si w fèk dekouvri chanèl sa, pwofite abone, aktive ti klòch de notifikasyon pa w la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa w ap kapab toujou notifye chak fwa ke nou menm nou pote yon dènye enfòmasyon pou ou. Ebyen, san pèdi tan la fanmi, nou pral pataje ansanm avèk ou kèk eleman enfòmasyon ke nou menm nou sot di w nan kòmansman videyo a. Men avan ke nou menm nou rive nan dosye Guy Philippe lan, n ap fè w konnen ke Hervé Laplanta li menm te arive jwenn depòtasyon l depi nan peyi Tonton Sam pou kapab ateri nan peyi Dayiti ansanm avèk plizyè lòt moun ki te kapab anviwon 45 moun ankò. Ki te kapab anviwon 45 a 46 moun ki te jwenn depòtasyon yo. Selon enfòmasyon k ap sikile sou entènèt lan, paske nou konnen depi yon bagay ap pase gen anpil moun k ap voye moute. Men selon enfòmasyon ke nou menm nou te kapab jwenn, gen moun ki arive di ke yo depòte Laplanta se paske li te marye 2 fwa an menm tan e enfòmasyon sa yo fè kwè se pa verite ditou e Hervé Laplanta te arive Hervé Laplanta ta pral marye 2 fwa. Men li te gen ti panik, li te gen ti pwoblèm ansanm avèk imigrasyon Lèzetazini, ebyen pa neglijans Hervé Laplanta li menm li te arive jwenn depòtasyon l ansanm avèk plizyè lòt moun. Dayè nou konnen se pa sèlman Laplanta ki jwenn depòtasyon l nan moman sa, nou konnen gen anpil moun daprè sa Donald Trump li menm li te di e pral gen anpil moun ki te sou tps e moun ki te antre nan Biden yo, majorite nan moun sa yo pral jwenn depòtasyon yo si ke yo menm yo pat gentan fè yon lòt stati legal. E depòtasyon sa ki kòmanse a la, nou pa konnen ki jan sa pral ye pou pi devan, paske Tonton Sam li menm li deside pou l depòte Ayisyen k ap viv sou tèritwa Etazini an ki pa gen yon stati legal. Yon lòt kote, Guy Philippe li menm li deside sòti nan silans li pou l kapab fè pèp la konnen ke li menm li deside pou l pran pouvwa ak fòs. Nou konnen pèp la li menm se sa ke l ap tann pou Guy Philippe ta arive pran pouvwa. Guy Philippe di l ap rantre Pòtoprens pou l kapab kòmanse revolisyon an yon fason pou yo kapab chavire sistèm sa k ap peze souse a, ki mete pye sou kou pèp la, ki anpeche pèp la fè yon pa an avan, ki anpeche Leta deside pou pèp sa. Ebyen, nou pa konnen ki rezilta Guy Philippe li menm li kapab pote reyèlman, byen ke tout pèp lan li menm se Guy Philippe y ap mande. E nou konnen an reyalite kijan sistèm sa li menm li pwisan. Kèlkeswa moun ki ta vle vini sou pouvwa sa pou fè yon chanjman pou pèp la, pou pèp la kapab jwenn yon direksyon pou yo kapab avanse, ebyen nou konnen sistèm sa ap otomatikman stop moun sa, si tout fwa li menm li pa manje l, yo ka fè l pran egzil, yo ka fè peu enpòt sa ke yo menm yo deside avèk moun sa. Sèlman sa n ap di, fòk Guy Philippe vini ansanm avèk yon estrateji pou l kapab acheve rèv ke li menm li genyen an pou jan pèp lan li menm pou l kapab bay pèp lan sa ke yo merite. Pou l fè travay pèp lan jan ke pèp lan li menm li vle pou Guy Philippe fè l la. Paske nou konnen pèp sa s on pèp ki alanvè. Nou konnen s on pèp ki alanvè. Nan nivo pèp sa renmen Guy Philippe lan, si Guy Philippe wè li pa ka mennen yon batay ki sevè pou pèp lan li menm kapab swiv li, pou pèp lan jwenn sa l bezwen an, m p ap ba w manti, pèp sa ap rayi w 10 fwa la valè ke jan ke yo renmen w nan moman sa la. Lè m ap swiv majorite pòs, majorite moun k ap manifeste, tout sa yo di se Guy Philippe, Guy Philippe, Guy Philippe, yo menm y ap mande ki pou prezidan. Si l pa bay pèp la sa ke yo mande a, sa ke yo bezwen an, ebyen, pèp sa gen pou l vin rayi Guy Philippe pi mal ke jan yo renmen l nan moman sa la. Ebyen, n ap tann pou nou wè èske s on batay sevè k ap mennen nan peyi an pou kapab gen yon prezidan pou Ayiti kòmanse jwenn chemen chanjman an pou nou avanse, pou pèp k ap imilye nou yo sispann imilye nou. Nou pran twòp desepsyon nan men peyi etranje yo. Nou pran twòp desepsyon nan men Repiblik Dominikèn. Nou pran twòp desepsyon nan men Etazini. Li lè li tan pou nou jwenn sa ke nou menm nou bezwen an pou nou kapab avanse ansanm avèk peyi Dayiti. La fanmi, pandan n ap kite dosye Guy Philippe la pou n antre nan dosye ti pitit lan ke kòtèj KPT a arive wete lavil nan Dèlma 75 lan. Ebyen, kisa bagay la ye? Dirèkteman la fanmi, selon enfòmasyon ki sòti, ti pitit sa ki aje de 23 zan, ebyen li arive pèdi lavi l nan e komin Dèlma 75. E ti pitit sa, s on timoun ki ta prale e yo fè konnen ki ta prale nan kou, ebyen ki te sou yon moto ansanm avèk yon lòt ti jèn gason. Ebyen, pandan kòtèj la li menm ap vini, e ti gason an oblije moute sou twotwa a ansanm avèk moto ke yo menm yo te genyen an pou te kapab bay kòtèj lan pase, ebyen toudenkou kòtèj la refize wout prensipal yo e ateri yo sou twotwa a, e ti demwazèl lan arive pèdi lavi l. E selon enfòmasyon ki sòti, ti gason an li menm li twouve l lopital kote li fraktire nan pye e nou pa konnen kijan sa li menm ap ye pou ti gason an, nou ta swete li menm li reprann li malgre sitiyasyon an difisil. Nou wè se yon bagay ki parèt konplike pou yon moun ap epanye l de yon lanmò, ebyen se konsa li pran lanmò a. Nou pap di ke se Nou pap di se eksprè kotèj lan fè paske nou konnen aksidan li menm depi l vini pou l fèt, l ap fèt kanmenm. E sesi depi tan w nan te rive pou nanm ou al repoze l ap fèt kanmenm nan nenpòt sitiyasyon an. E sèlman sa ke nou menm nou ta renmen ke leta peyi Dayiti jwenn posiblite pou rezoud pwoblèm sa a anvè fanmi ti demwazèl sa a ki aje, ki te aje de 23 zan, paske nou wè son ka ki konplike e fanmi an li menm ak dlo nan zye nan moman ke nou menm n ap pale ansanm avèk ou la. E si ou menm ou ta rive nan yon sitiyasyon parèy kote ou pèdi pitit ou nan nivo sa a, ebyen la fanmi se pa yon bagay ki dous ditou. Nou swete fanmi an kòdoleyans paske bagay yo pa fasil ditou. Kòtèj prezidansyèl lan, ke yo jwenn yon desizyon fòmèl pou kapab dedomaje fanmi sa paske nou konnen bagay la li di anpil. Ebyen la fanmi, se la ke nou menm n ap mete yon fen nan emisyon nou pou jounen jodi sila a. Si ke ou fèk dekouvri chanèl sa, pwofite abòne epi pataje videyo sa, pa ezite kite yon like sou videyo a. E nou di mèsi a ou menm ki te gentan abòne deja, kontinye pouse travay sa pou pi devan. Ebyen, pa ezite kite yon kòmantè pou di nou kisa w panse. Babay tout moun, n ap kwaze nan yon lòt emisyon.